gason an tou, m pa tèlman konèt li trè byen tèlman non. Ouvè mikwo l la non, petèt li te ka gon bagay pou te di papa. M pa fin konnen l non. C'est une fille. Oh, c'est une fille! Oh, excusez-moi. L'éternel est mon berger. E kepi a met nan tèt mwen wi. E kepi a, jan w mete kepi a, sanble yon gason vre. Moun k ap di pa manje, mwen pa manje non. M konnen m ap monte yon live pou yon moun ki enpòtan pou mwen, m manje anvan, sa vle di pou jis pou m pa kite l pou m pa kite live la. Vwala. Bon, bon, an nou abòne ansanm ma fille, eskize m, m pat konnen pou m te di, ban m wè Tèvèn, m pat konnen, an nou, let's follow each other. Wow, sorry, m son moun ki renmen fi, m pa tap janm di yon bagay pou m ta fè w pa kontan, m vrèman eskize, ok. No, it's okay. Dodo cheri, m pa gen mo. Ey, kite m desann pitit gason m nan, lòt fwa pou ka toujou mete m nan live ou. Ma fille chérie, ban m desann anba, m al bay Dodo yon ti love toujou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M apresye, m apresye sa. Mèsi pou prezans ou. Dakò pitit gason m nan, pitit fi m yo, m renmen nou anpil, ke Bondye beni nou. Dakò fanmi. Dakò papa. Bon m pran. Ou mèt mete m atè wi Do. Dakò. Ou mèt. Ok la belle. Bonswa Dodo. Bonswa. Bonswa bèl anfan. Bonswa gason an. Dodo bòn fèt cheri. Bon se premye fwa m pase nan live ou m toujou swiv ou m toujou gade tout ti video komedi w yo sa fè m plezi. M renmen w anpil anpil konsèy pa m pou ou rete moun ou ye a pa swiv tras pèsòn fokis sou rèv ou ou konnen sa k ap bon pou ou deja rete sou lin ke w vle a pa koute pèsòn moun k ap di w sa k ap fè w byen dayè ou konnen sa k ap fè w byen yo deja ok m swete tout sa ki bon pou ou m p ap rete anpil paske gen anpil moun nan demand lan sèl sa m ap di w I love you so much. Merci beaucoup. Mèsi, mèsi, mèsi la belle. Mezanmi guys, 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 tout moun sa nan live la mezanmi. Kòman m fè pa wè ti kado ap pase de tanzantan fing, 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 fing. Eh guys, pourquoi, pourquoi? Kòman m fè pa wè ti kado ap pase? Kòmsi moun yo genlè pa sou fete avè m. M konnen gen moun la e paske yo pa konn voye ki fè yo pa voye. Yo pa konn kòman pou yo voye. Men moun ki kapab yo voye mezanmi oh. Gad yon nasyon, gad yon ti pèp. M ap koupe live mwen la pou m wè kilè li ye. Paske fò m al jere may mwen. M ap koupe a 5 è. Ann ale guys, pwofite ban m sa n ap ban mwen an m pral koupe live la a 5 è. Epi pita m a relanse. Si m gen tan, si m pa jwenn yon lougawou mennen m pati. Se ke bwè mèsi. Se mande w ap mande pou soti la oubyen? Non, non. Non, non, non. Non, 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 non. Non, yo pwopoze m sa, m pa ko dakò, m di si m pa jwenn, non. Non. Ou dakò, ou dakò. E wè w poko, ou dakò. Oh lòy. Oh lòy. Latouche, mèsi. Hola Dodo d'amour, joyeux anniversaire. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Cumpleaños Dodo. Rete moun ou ye a cheri. Ke Bondye beniw, ke Bondye pwotejew, mwen renmen travay wap fè a, mwen renmen w cheri, mwen renmen nou tout ki la, e m panse an gwo se sa, envite pa koute pyès moun, otorite tout sa, pa okipe yo, m panse rete moun ou ye a, kontinye nan sa ke wap fè a, mwen renmen w cheri, babay. Ok mèsi mèsi mesye Lisè mèsi Banm eseye pou yon lòt moun. Etènèl. Bonsoir Dodo. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Dodo m rele ou pranm nan live la la wè m te ka pran yon ti tan avan m pale tèlman m kontan paske wè ou menm ou fèm mache abone a mezi se kot ki gen Dodo sou tiktok sou tout kote m jwenn depi se Dodo m jwenn mwen m tou bal grenn abone a m pa benyen konnen. Ok mwen swete tout bon bagay yo pou ou cheri ke Bondye pase avèw ke Bondye baw plis entèlijans anpil la sante fòw wè plis ane toujou pou toujou ap ba nou bon ti plezi sou entènèt la Mèsi. Happy birthday rete moun ou ye a e m swete pa kite pyès moun fè w fache jodia pou enjoy jou a pi enjoy w a prekosyon. Pa bwè san kontwòl, pi jwi lavi w cheri, pi kontinye ba nou ti plezi nou. E sa m te anvi di w ankò Dodo, ti te ti pyès teyat yo pa kite yo e gen de lè ti visye a konn fè m byen tou, l fè m plezi tou. Lè m wè w ap fè ti visye yo cheri, retounen pran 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 zam ou ankò, pa tèlman rete plis sou sa sou tiktok la repran zam nan ankò pou rebalanse pèp la ankò cheri joyeux anniversaire. Mèsi cheri mèsi cheri. Dakò. Mèsi nou pap bay vag nap kontinye nap frape. Ok ok dakò mèsi davans. Nap fè monte lòt moun. Mèsi Silke boy zanmim mèsi frèm. Décor de mon cœur. Tèlman gen moun nan demand lan la. Mezanmi m pral a 5. Mezanmi pase nan nan objektif lan anlè a mezanmi pase nan objektif. Mezanmi ann ale guys. Mezanmi sa vle di m pa jwenn yon moun fè live la gonde mwen la. Bonsoir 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 tout le monde. Bonsoir Judith. Joyeux anniversaire Dodo. Merci. Jodi an son gran jou pou ou, m swete la sante pou Bondye ogmante sou sante ke li te ofriw deja e anplis tout siksè ki genyen dan le mond poul anvoye tout pou ou jodi a e anplis tout sa ki ka enpechew souri ki enpeche souri sou lèv ou jodi a menm depoze yo atè pa kite okenn moun enpechew souri. E pa kite okenn sa moun ap di, reyaksyon moun, jan moun ap reyaji fè efè sou sèvo w nan ou menm dakò. Jodi a se yon gran jou pou ou, se pa yon se pa yon jou ou ka achte nan men kwakseswa dakò. Rete moun ou ye a, pa chanje pou pèsòn moun ok. Joyeux anniversaire. Merci chouchou. Dakò. Pou lòt moun. John se officiel. Gen la frèm. Kòman nèg ye? Ou konnen fanmi nou la n boul nou bro. Ok. Bro, yow m felisitew wi menn, map swiv ou lontan fanmi. M felisitew menn jodi an se fèt ou menn. Yow m swete tout bon bagay yo pou ou fanmi. Ok. Mèsi bokou. Yeah menn, pa kite pyès moun fè w fache jodi an bro. Non, nou pap fache, nou pap fache. Nou ka goumen, men pa gen fache. Non, depi gen goumen fòk gen fache. Ah, nou pap goumen, nou pap fache. Yeah man, konnen man. M gen anpil lòt nèg la man ki tap swiv live la avèm man. Nèg yo di yap salye w tou bro. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Salye yo mwen frèm. Sa gen la atis la, sa gen la atis la, kòman w ye menm frè? Nèg anfòm mwen ye nou menm. Bòn fèt wi bro. Mèsi. Ah ou konnen bro, tout bagay anfòm wi menn, nou poze menn, nap swiv ou menn. Kòman madanm ou ye menm frè? Mèsi. Madanm mwen anfòm. Ok. Dakò. Ok bro, m swete w bòn fèt wi menn, yo m swete tout bon bagay yo pou ou menn. Mèsi, mèsi frèm, mèsi zanmim. Dakò bro. Ok. N ap eseye. Ya ebyen ok freo. Dakò zanmim. Ya bro. Salut la, est-ce que ça va? Ça va, ça va. Pourquoi depuis tu me demandes si ça va? Parce que je n'avais pas l'habitude de vous voir comme ça là. Pourquoi tu dis que toi, et pourquoi tu dis que moi et Belle Amour, nous aimons nous deux? Mais non, n'oublie pas que Belle Enfant, c'est mon ami. Et c'est moi que tu aimes. Belle Enfant, c'est ton ami, mais c'est moi que tu aimes. Je mens. C'est juste, n'oublie pas que aujourd'hui c'est mon anniversaire là. Je sais qu'aujourd'hui c'est ton anniversaire, mais c'est moi que tu aimes, c'est ça? Belle Enfant est ton ami, mais tu m'aimes, c'est ça? Oui, je vous aime tous les deux. Hein. Pourquoi tous les deux? C'est même que je vous aime, Verdine aussi. Et ensuite, je vous aime tout le monde. Oui, je vous aime tous ces gens qui sont en train de me supporter. Dodo, moi, tu m'aimes comme ta femme et les autres, tu les aimes comme des amis. C'est ce que je t'ai dit tout à l'heure là. Quand je t'ai dit que je vous aime tous et tous les deux, alors après j'ai dit que vous le savez comment je vous aime déjà. Je t'ai dit ça, t'as oublié? Quand je t'ai fini de te dire que je vous aime tous les deux, j'ai dit que Samuela, tu sais que et comment que je vous aime. Tu sais que c'est pas. Je te dis ça. Attends, t'as toujours l'écho là. Je vais vous faire monter et ensuite je vous prends. Pardon, Samuela, merci. Samuela pa vle wè kote bèl anfan ye non. E bèl anfan l wè m pran sou live la ki fè l wè l konsa. Si bèl anfan pat la l tap ouvè, l tap pran live la pou li. Kounya si Samuela gen grenn se pou se pou li fò mete men. Se toujou konsa wi, madan marye se li kap toujou rete pou ou nenpòt sikonstans, ou kwè l te kite w la, ou kwè l te kite w pou l al manje? Men ou wè ti Samuela? Salut. Salut Sandy, comment vas-tu? Ça va et toi Dodo? Ça va, ça va mon chou. Men ou pèmèt mwen m chante yon ti mizik pou ou pou fèt ou? Oh, j'attends votre chanson là. Vwa m pa bon non men bon m chante pou ou. Bay kamera Sandy. Hein? Bay kamera. Ah lè map lè map chante m pa ka bay kamera non baz. Oh oh oh. Bay kamera, bay kamera. Wi. Waaw, gade gade kòman elle est. Happy birthday. Non, bon m chante l an fransè pito. Degaj ou, degaj ou, y ap koupe. Bay. Wi. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Hey. Gen pwoblèm? Ki koupe sa? On dirait que t'as reçu un appel, non? Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anni, joyeux anni. Joyeux anniversaire, Dodo. Bonne fête, Dodo. Tout bon bagay, siksè nan lavi w. Nou swete w pase yon bòn jounen. Thank you very much. Thanks. Touye m a anglè sa yo wi, sak vodou much la? Mezanmi ka kite live la li rele mwen wi oh je te vois pas. Ouais je l'ai pas vu. Wouyy Samila pa vle wè bèl anfan. Humm. Ok mezanmi e oh manke 7 minit bagay la 5 è boul. Banm fè lòt moun moute toujou oh konstriksyon konstriksyon lage m kèk tan. Dodo. Yo Dodo sa kap fèt? Sak gen la patnèm? Anfòm mwen menn, but m swete tout sak bon yo pou ou. Mèsi zantray, mèsi. E m swete ou grandi plis, ou aprann plis de lavi. So, m panse kote ou ye a la, ou ka fè plis pwogrè nan vi ou, jis konsantre sou travay ou yo. Mèsi. Pouse pou pi devan. Mèsi zantray. Se sa m swete pou ou man. So, e kontinye lage ti videyo yo man. M wè w te fè yon kanpe man, ou jis kontinye lage yo. M te fè yon kanpe, m pral nou pral relanse. So, m panse ti videyo yo mache anpil man, jis travay yo, lage yo man, n ap tann yo. Wi, m ap frape, m ap frape. Yep. Mwen kwè se sa m t ap di w wi man. Bèl anfan sa k ap fèt? Dakò, mèsi frè mwen. M anfòm wi m pa lage w non jis m gen lekòl mwen menm ki pran tan mwen. Ah m pa wè w pa pase. Yeah nap tounen back. Ok boo pa gen pwoblèm. Happy birthday Dodo e sa m te vin di w. Mèsi zantray mèsi zantray mèsi frèm cheri. Yeah.